sa trè enpòtan pou n konnen, òd egzekitif prezidan an pran, li pa dirèkteman afekte kominote ayisyèn nan, paske li gen rapò avèk 7 peyi nan Mwayen Oryan, kote prezidan an mete yon pwogram pou enspekte moun sa yo pli rigourezman. Sepandan, an jeneral, sa k afekte tout moun, se lefèt ke depi w se yon imigran oubyen w gen rezidans, a nenpòt estati w ap rantre nan peyi a, depi w pa sitwayen ameriken, ou sijè a enspeksyon. E enspeksyon sa a kapab pran plizyè fòm, swivan mwayen dokimantasyon w genyen, nan ki peyi w ap sòti, konbyen tan w fè deyò e kòman w ap rantre nan peyi a. Youn nan bagay ki trè enpòtan pou n konprann, imigrasyon, chak kou w ap rantre nan peyi a, yo verifye sa yo rele admisibilite w. Sa vle di èske se yon moun yo kapab admèt kite nan peyi a. Se pou ou pa gen yon dwa otomatik pou yo kite w rantre nan peyi a, men sepandan, imigrasyon kapab verifye èske ou gen yon bar, sa vle di ou gen yon pwoblèm ki fè imigrasyon ka konprann ke ou se yon moun pou yo kenbe aleka. Jan n ap pale nan peryòd de tan sa a kote gen anpil chanjman nouvo prezidan ap fè sou lwa imigrasyon, sa k trè enpòtan pou kominote ayisyèn nan dayè konprann gen fòm I-407 moun ap pale ke yo di yo mande anpil moun pou siyen fòm sa a lè yo rive nan ayewopò a. Jeneralman, se pa yon fòm ki nèf, fòm sa te toujou egziste nan imigrasyon, men desideman, se yon fòm ki eksplike ou se yon moun pou yon rezon, li gen dwa rezon pèsonèl ou, men ou siyen, ou di volontèman e san presyon, ou konprann sa w fè a klèman ke ou menm ou vle remèt rezidans ou te genyen nan Etazini an. Sa vle di ke gen dwa gen enstans ke yon moun gen dwa pou yon rezon ou yon lòt, al siyen fòm sa san l pa konn tout enplikasyon l. Men youn nan bagay ki trè enpòtan pou moun konprann, si ou fè, yo fè fas avèk jan de fòm sa oubyen kèlkeswa lòt fòm imigrasyon ap mande w ap siyen, trè enpòtan li fò w konnen ki fòm w ap siyen an, poukisa w ap siyen fòm lan, sa fòm lan vle di, e ou menm, èske w byen enbi e volontèman ou konnen w ap siyen l. Si gen yon fòm ki vini ou pa fin si de li, ou pa oblije siyen l. Okontrè, nenpòt pwosedi la ou gen dwa avèk sa rele due process, ki vle di ke ou gen dwa gen yon jij imigrasyon ki verifye oubyen ki revize yon desizyon imigrasyon pran si ou pa dakò avè l. Se sa k fè fòm sa a, yo mete l volontèman pou moun siyen l, sa vle di ou bay, ou remèt tout dwa w a rezidans lan, ou pa mande pèsonn pou revize l, se yon bagay ki absoli e se final. So, sètadi li trè enpòtan, depi w fin siyen fòm sa a, yo verifye se yon bagay volontèman, ou pa gen okenn dwa nan peyi a ankò. Si w andeyò peyi a, ou tou deyò nèt. Paske ou ka siyen l nan yon konsil oubyen ou ka siyen l nan ayewopò. Si ou anndan peyi a, yo kapab mete w deyò si ou pa gen yon lòt estati. Vrèman, fòm sa konn gen rezon yon moun gen dwa siyen l pou l di l remèt rezidans li. Si ou vin eli, pa egzanp, ou senatè, ou depite, ou vin, ou se yon ofisyèl nan peyi, ou pa ka gen rezidans pou ap gen paspò diplomatik alafwa. Gen dwa gen lòt rezon, pou menm rezon ekonomik, si w ap fè twòp kòb nan peyi, ou pa vle peye taks isit ankò. Men, definitivman, gen rezon pou fòm sa, men a 90 pousan, si pa 99 pousan, li pa aplikab a moun nan kominote nou an. So, n ap trè veyatif. Si yo fè fas a fòm sa pou nou siyen l, definitivman nou dwe di non, epi nou mande pou nou wè yon avoka ki gen ki kapab eksplike w sa nan lwa imigrasyon, ou dimwens yon jij imigrasyon ke ou gen absoliman dwa pou wè si imigrasyon vle pran yon desizyon ou twouve ki abitrè nan sitiyasyon pa w la. M kwè pwosedi la pa chanje, yon moun k ap rantre a viza, li sijè avèk admisibilite, a savwa èske se yon moun yo dwe kite rantre nan peyi a. Konn gen enstans kote yon moun vyole kondisyon viza l. Pa egzanp, si yon moun te overstay, ou te vini, ou te fè plis tan ou te sipoze fè nan peyi a, ou dimwens ou rantre twò souvan. Konn gen moun ki, pa egzanp, li pou 6 mwa, li fè 5 mwa edmi, li fè, l al fè 2 semèn Ayiti epi l tounen ankò. Si imigrasyon wè gen yon patèn konsa, yo pral kòmanse kesyone w, èske se yon touris ou ye vre? Èske w ap rantre ou gen yon aktivite w ap mennen isit, swa w ap travay oubyen kèlkonk pou yo konnen poukisa w ap rantre nan peyi a. Si gen yon sitiyasyon ki twouve k pa favorab oubyen ki pa nan kondisyon viza, imigrasyon gen dwa pou l pa admèt ou, sa vle di pou l pa kite w rantre nan peyi a, kote l ka refoule w. Men definitivman, yon moun k ap rantre a viza, li pa gen yon dwa konstitisyonèl pou li gen viza, se yon privilèj li ye, amwenske li menm li vyole yon kondisyon, yo p ap ba l pwoblèm pou l rantre nan peyi a, men li pa gen yon dwa konstitisyonèl pou yo di definitivman yo gen dwa pou yo kite l rantre nan peyi a nenpòt fason, a nenpòt moman, pou nenpòt rezon.